moun sove yo? Kote lèzeli yo? Ouvri zye nou, wè si se bon bagay katolik ban nou, n ap fete. Si gen pou fete, m ap fete pou Eli. Misye kanpe devan 450 pwofèt Baal, li defann non Bondye, dife sot nan syèl, defi leve, kon l fini l moute nan syèl tou vivan. A, èske legliz la avè m? Si m ta va fete valè ewo k travay pou non Bondye respekte, m ta fete pou yo. Tout sa Bondye pa ladan, toujou gen plis fanat. Sa m ap di a, kite m ba w yon bagay de li. Fèt manman, kote l sot? Se fèt Mari. Majorite legliz pwotestan ap fete fèt manman. Paske manman m dwe fete l chak jou, se chak jou m ap di m renmen l. Gon pakèt medam ki tèlman malelve, lè manman ap konseye yo pa respekte manman yo, kou fèt manman rive yo pran pòz y ap pote flè. Se katolik ki vin a fèt manman, li bay pwotestan li l pran l. Li vin a fèt papa, li bay pwotestan li yo pran l. Li vin a fèt Nwèl, pwotestan pran l. Nèg k ap fè rechèch sou li ye. Gen fèt w ap fete m pa konn kote w sot avè l. E pa bagay m vin kwè m ap di w, men se bagay mwen wè k pa nan Bib m ap vin di w. Selon sa ki ekri, fèt Nwèl la pran nesans avèk Nimwòd, yon ansyen tiyè, yon ansyen kriminèl. Depi avan Jezikri, nèg yo t ap fete fèt sa. Dye y adrese fèt sa avè l se dye solèy, Jipitè. Nèg yo fè rechèch. Lè Jezikri vin fèt, Bondye bouche lespri tout nèg paske te gen kriz sosyal. Pa t gen ak sivil ki t ap fonksyone. Se te lanmò tout kote. Nèg pa gen tan pou pran nòt sou jou Jezikri te fèt. Pandan anviwon 2 zan, tout nèg twouble. Se rèl tout kote. Aprè, nèg y ap fè rechèch, yo fè rechèch, yo wè l te fèt nan moman fredi, yo kòmanse fete fèt Nwèl la ankò ann avril. Y ap tatone. Sa fè gen bagay ki nan bib chan, se pa tout ou chante. Se gade sa w ap chante a, si l kòresponn avèk fwa w, si l kòresponn ak konviksyon w. E pa paske l se liv chan pou w di Bondye ladan. M ka enspire yon ti kè tou Bondye ladan, se Bondye k fè m enspire l. Tatone, tatone! Nèg yo vin rive yon kote, yo di y ap kite avril, y ap pran desanm. Yo vin fete l 25 desanm. Yo di se jou Jezikri te fèt. Levanjil la poko fini non mwen menm. On ti egzanp m pran pou m montre w. Paske m poko manyen pwotestan. Oh, m ta kite l konsa monchè, m pa vin bay levanjil. M poko manyen l mwen menm. On ti egzanp m ap ba w pou montre w gon pakèt bagay nou pa konn kot yo soti, piske nou menm se pwotestan nou ye, nou ranbrase l. Kretyen pa anbrase tout bagay. Lè l wè yon bagay, li chèche lespri de disèneman pou l disène. L al nan lapriyè pou l mande Bondye kot bagay sa sot. Tout kote m rive m ap fè reyinyon pou Viamo, m bay tout nèg posibilite al priye. Al jene pou mande Bondye èske ou nan Viamo, èske se bagay pa w li ye. Depi l di w non, pa vin ladan. Lapè Bondye avè w legliz la. Bon, si fèt sa te sot nan Bondye, ki enterè nèg djaz yo gen nan Bondye y ap fete l tou? Ki enterè vodouyizan gen ladan y ap fete l tou? Lemond antye ap fete l. Ki enterè yo gen ladan? Alòske yo ba yo Jezi, yo jete Jezi, epi y ap pran jou l te fèt la. Bann egare! Leve kanpe, di levanjil Kris la p ap tonbe nan egareman. Lapè Bondye avè w legliz la. Tout sa Bondye ladan, li trè ra pou lemond anbrase l. Lemond pa vle wè l, paske lespri k ap pote sa k nan Bondye a dan lemond, se lespri de Dye, li pral kontrekare yon lòt lespri, se yon konba li ye. A, ou pa wè pou konvèti lè w potko konvèti se yon konba? Ala bagay ta fasil papa. Ebyen pwotestan k bay bagay sa yo. Lapè Bondye avè w legliz la. Piske pwotestan se pwoteste, ebyen depi apati de 1500, tout kote nèg sa yo tonbe, yo pote pwotestan ale. Paske se yon nouvo mouvman yo fè, men se pa levanjil Kris la yo pote ale. Nou menm lè n resevwa l, nou pran l, nou dakò l. Piske Bondye te mouri pou lemond antye, li pral bay yon posibilite a tout moun ki resevwa pwotestan pou l pran pasyans avèk yo jouk yon jou yo wè li, yo wè limyè. Epi pou yo ekate yo de mouvman sa, pou yo andoktrine yo dirèkteman nan levanjil Kris. Lapè Bondye avè w legliz. Egal piske pwotestan se vèb pwoteste, anndan pwotestan ou jwenn nèg gwo lestomak. Pwotestan lè l vini, li vin a sèl pastè. Pwotestan an antre an Ayiti an 1816 sou gouvèneman Petyon. Sa vle di 2016 la pral bay 200 zan depi n resevwa pwotestan nan peyi a. 200 zan! Bondye anvi vizite peyi a, l poko jwenn kè. Poutan, si se kretyen ki te antre, de kretyen sa yo te ka boulvèse tout tèritwa a. Paske ak de nèg, li transfòme lavil de Samari. A, sa m ap di a, si n vle pran l pou voye monte, koze pa n. Lapè Bondye avè w legliz la. Yo di pwotestan ap travay, lè pwotestan vini, l vin avèk sèl pastè. Nan objektif se pastè a k pou fè tout bagay. Sa fè nan peryòd ki te pase, pastè a k fè premye priyè, li fè priyè ofrann, li fè chante pou ofrann, li fè yo ranmase ofrann, li priye pou ofrann, li pran ofrann nan se yon kote, li preche, li bay benediksyon epi voye tout moun ale. Pa gen pyès moun pa avè l. Pa gen espri dekip. Pwotestan pa bezwen ekip de ekip, paske tout nèg ògeye, tout nèg santi yo ka fè zafè pa yo. Alòske dans le christianisme gon espri dekip. Youn vle kopere ak lòt. Youn vle viv ansanm ak lòt. A! Lapè Bondye avè w legliz la. Yo vin montre kisa k pase, chè byenneme. Lè pwotestan antre vin ak sèl pastè. Epi sèl pastè a depi l pati fè tout bagay. Nèg yo tou fè lekòl pastè. Yo moute teyoloji pastè. Paske se sèl nan pastè yo kwè. Alòske nan le krisyanis, yo kwè nan senk don ministeryèl. Yo kwè nan apot. Yo kwè nan pwofèt. Yo kwè nan doktè. Yo kwè nan pastè. Yo kwè nan evanjelis. Lapè Bondye avè w legliz la. Alòske nan pwotestan, se sèl lekòl pou pastè yo fè. Sa vle di evanjelis la, li mèt rete san konn anyen. Se sèl pastè yo bezwen. Sa e pwotestan k vin ak sèl. Men le krisyanis vin avèk senk don ministeryèl. Efezyen 4 vèsè 11. Les uns comme apôtres, les uns comme prophètes, les uns comme évangélistes, les uns comme pasteurs, les uns comme docteurs. Poukisa? Pou legliz la ka byen mache. Dans le christianisme, Actes des Apôtres, chapitre 2, vèsè 42 a kontinye. Men kòman kretyen yo dwe fonksyone. Ils persévéraient dans l'enseignement des apôtres, dans la fraction du pain, dans la communion et dans les prières. Persévérer, sa vle di pèsiste dans la prière, rete dans la parole, demeurer dans la parole. Rete nan viv ansanm. Youn dwe aprann viv ak lòt, youn dwe padone lòt, youn dwe sipòte lòt, youn dwe aji byen ak lòt, youn dwe renmen lòt. Dans le christianisme. Tandike nan pwotestan, se youn leve kont lòt, youn pa vle sipòte lòt. Sa m di a se sa m fini. Si w nèg pa vle kwè ladan koze pa w, ke w al bwè prazon. Paske mo a vle di pwoteste. Se pwoteste nèg la bezwen pwoteste, e pa anyen ankò l bezwen. Leve men w anlè. Di Seyè lavi m nan men w. Wa mennen m jan w vle. Nan legliz Kris la, evanjelis la renmen apot la. Apot la renmen pastè a. Pastè a renmen pwofèt la. Pwofèt la renmen doktè a. Nan pwotestan, monitè a rayi pastè a. Pou l wè, pou l sot nan monitè, pou l pase nan komite legliz, pou l sot nan komite legliz pou l vin dyak, pou l sot nan dyak pou l vin pastè, l wè l poko ap pastè, paske se sèl pastè ki gen nan pwotestan, se lè w nèg rive pastè tout moun ap onore w, li santi l ògeye. Li menm ki wè l ap fè ekòl di dimanch lan byen, li jwenn yon seminè pèpè, paske se pastè l bezwen pastè, tout santiman nèg se pastè, ebyen l antre nan yon seminè pèpè, l al aprann pastè. Fini l fin pastè l chire legliz la. L al fè ti bout pa l. Paske se pastè l te bezwen pastè, men pa t gon santiman k te di l, ni pastè ni apot n ap fè menm travay, m pa bezwen gen lèv, tout lèv la se pou nou tout, se pou Bondye, nou de travay ansanm. E pa sa l wè. Se sa pwotestan pote, se li l pran. Sa fè jodi a n chaje lekòl pèpè. Pwotestan vin avèk plizyè kouran. Chak kouran k vini pwotestan ranmase l. Jodi a w te wè nèg la kwè nan batèm o non di Pè, di Fis e di Sentespri. Demen si Dye vle l tande yon seminè k di non batèm sa pa bon kwè nan Senyè Jezi, epi l di w pa w la pa bon. Epi l pwoteste kont ou, l kite w, l al yon lòt kote. Li toujou pa konvèti, li toujou pa repanti, paske santiman se pwoteste. Olye pou l vin chita pou l mande limyè, pou l poze kesyon kisa k pase, èske gon diferans ant de bagay sa yo, yo ta di l non. Li pwoteste paske santiman se pwotestan, se pwotestan k pote l ba li, l tou pwoteste. Men kretyen an toujou anvi konnen. Pyè toujou ap poze kesyon a mèt li. Sa sa ye? Kòman m dwe fè sa? Kòman m dwe konprann sa? Sa k gen zòrèy pou tande, tande! O pwotestan papa ou fè mal! Fè mal! Ayiti gen 55 pousan pwotestan, 55 pousan gwo kòlèt. Tandike mèt la di kote de ou twa sotini nan mitan nou, n ap fè anpil bagay. Epi se majorite nan nou se pwotestan, nou pa ka regle anyen. Menm lè yo wè n chita ansanm vre, se gwo kòlèt n ap fè. Yonn pa vle asepte anba lòt vre. Sa fè tout fo lig pastè w wè se fo lig pastè, se pa vrè lig pastè vre. Paske tout nèg kwè se monseyè yo ye nan katye pa yo a. Nèg pa ka kòmande yo. Dans le christianisme bagay la pa t konsa. Tout nèg met tèt ansanm. Menm si gen 1000 pastè, 1000 pastè sove. 1000 pastè plen lanmou. 1000 pastè plen sipò. 1000 pastè, amèn, alelouya, tanpere. Le krisyanis vin avèk laverite. L ap preche laverite. Pwotestantis vin avèk pa m ki pi bon. Si w pa nan pa m nan, ou pa anyen. Kretyen yo menm di men verite a, si w vle, w a pran l. Yo pa voye m met kòd nan kou w pou w repanti, pou w konvèti. Yo ban mwen mesaj pou m ba w l, si w vle w a. M pa nan chita envite w lakay mwen, vin chita, nou pale, m pot ti bonbon, m pot ti manje, m fè bouch ou, jiskaske m konvenk ou de ti pati pa m nan, epi w vin jwenn mwen. Levanjil Kris la pa konsa. La parole de Dieu se yon épée à double tranchant. Lè l tonbe yon kote, li fann zo a, l jwenn mwèl la. Si w kriye w repanti, w a sove. Si w andisi kè w, tanpi pou ou. Pwotestan achte figi moun. Pwotestan vin ak aparans. Le christianisme, tout moun se moun. Le christianisme, tout moun renmen tout moun. Dans le christianisme, ou gen Lespri Bondye nan ou, m gen Lespri Bondye nan ou, n ap fè wout la an. Nan pwotestan, ou pa bezwen gen Lespri Bondye nan ou. Depi w gen kòb, ou gen kay, ou gen viza, m ka mache dèyè w tout jounen. Dans le christianisme, depi w pa gen gras lakay ou, ou pa gen onksyon sou ou, ou p ap jwenn moun vizite w. A. Pwotestan s on prazon. M respekte Martin Luther. Paske se pa pwotestan li te bay. Li pwoteste kont 95 tèz, men sa l te bezwen se yon refòm, li pa t jwenn li. Pou l te jwenn refòm nan, fòk tout nèg te dakò chanje. Epi l fè pati pa l la. Paske l wè si l ret anba nèg yo, l ap mouri. Li fè pa l. Ann chache orijinalite levanjil la, mesye. Orijinalite levanjil la pa envizib. Li la. Men li. A. Men li, nwa sur blan. Rete ladan pou wè si w p ap jwenn orijinalite legliz la. Eben, anndan pwotestan, anndan gwoup la, lòt ap pwoteste kont lòt. Pa gen inite. A, gen linyon, men pa gen linite. Linyon se rasanbleman ansanm. Linite a, se lè nou tout nou chita la, men nou gon sèl kè. Lè youn kanpe, se tankou se tout ki kanpe. Pa gen pwoblèm ditou. Youn genyen, se tout ki genyen. Youn vwayaje, se tout ki vwayaje. Youn gen kay, se tout ki gen kay. Lapè Bondye avè w legliz la. Pwotestan fè nou mal. Chè byeneme, apot Pòl fache. Sa pa gen dwa fèt konsa. Met Jezi anndan vant nou pito. Se pa Martin Luther pou n met anndan vant nou. Se pa Pòl pou met anndan vant ou. Se pa Pyè pou n met anndan vant nou. Men se Jezikri dabò pou n met anndan vant nou. Lè Jezi nan nou dabò, avèk Jezi, nou pral eklere tout sa nèg ap fè. Si yo selon Jezi, n a mache dèyè l. Si l pa selon Jezi, n ap kite l. Chè byeneme, si Jezi t ap vin chèche pwotestan, tout moun dan lemond antye t ap sove. Bòkò a se yon pwotestan. Paske l pa vle wè kretyen, l pwoteste kont kretyen. Ate yo se pwotestan, yo pa vle wè Bondye, yo pwoteste kont Bondye. Filozòf yo se pwotestan, yo pa vle egzistans Bondye, yo pwoteste kont Bondye. Men se pwotestan. Se sa nèg yo vle egare m la. Pou nèg yo egare m, yo di pwotestan kretyen. Bon, depi w kretyen, ou se yon nèg ki gen yon konviksyon k revòlte kont peche, ou rayi sa k pa bon, ou oblije ajoute yon lòt bagay dèyè l. Non, non, pa fè m wè bagay sa. Kretyen an defini tèt li. Disip la defini tèt li. Si pwotestan ta pral konplete kretyen an, Jezi t ap gentan bay li, paske se Jezi ki vin avèk tout bagay pou legliz la anfòm. A. Yo, kote moun sove yo, kote lèzeli yo, ouvri zye nou, wè si se bon bagay katolik ban nou, n ap fete. Si gen pou fete, m a fete pou Eli. Misye kanpe devan 450 pwofèt Baal, li defann non Bondye. Dife sot nan syèl, defi leve, kon l fini l moute nan syèl tou vivan. A, èske legliz la avè m? Si m ta va fete valè ewo k travay pou non Bondye respekte, m ta fete pou yo. Tout sa Bondye pa ladan, toujou gen plis fanat. Sa m ap di a, kite m ba w yon bagay de li. Fèt manman kote l sot? Se fèt mari. Majorite legliz pwotestan ap fete fèt manman. Paske manman m dwe fete l chak jou, se chak jou m ap di m renmen l. Gon pakèt medam ki tèlman malèlve, lè manman ap konseye yo pa respekte manman yo, kou fèt manman rive yo pran pòz y ap pote flè. Se katolik ki vin a fèt manman, li bay pwotestan li l pran l. Li vin a fèt papa, li bay pwotestan li yo pran l. Li vin a fèt nwèl, pwotestan pran l. Nèg k ap fè rechèch sou li ye. Gen fèt w ap fete m pa konn kote w sot avè l. E pa bagay m vin kwè m ap di w, men se bagay mwen wè k pa nan Bib m ap vin di w. Selon sa ki ekri, fèt Nwèl la pran nesans avèk Nimwòd, yon ansyen tiyè, yon ansyen kriminèl. Depi avan Jezikri, nèg yo t ap fete fèt sa. Dye y adrese fèt sa avè l se dye solèy, Jipitè. Nèg yo fè rechèch. Lè Jezikri vin fèt, Bondye bouche lespri tout nèg paske te gen kriz sosyal. Pa t gen ak sivil ki t ap fonksyone. Se te lanmò tout kote. Nèg pa gen tan pou pran nòt sou jou Jezikri te fèt. Pandan anviwon 2 zan, tout nèg twouble. Se rèl tout kote. Aprè, nèg y ap fè rechèch, yo fè rechèch, yo wè l te fèt nan moman fredi, yo kòmanse fete fèt Nwèl la ankò an avril. Y ap tatone. Sa fè gen bagay ki nan chan, se pa tout ou chante. Se gade sa w ap chante a, si l kòresponn avèk fwa w, si l kòresponn ak konviksyon w. E pa paske l se liv chan pou di Bondye ladan. M ka enspire yon ti kè tou Bondye ladan, se Bondye k fè m enspire l. Tatone, tatone! Nèg yo vin rive yon kote, yo di y ap kite avril, y ap pran desanm. Yo vin fete l 25 desanm. Yo di se jou Jezikri te fèt. Levanjil la poko fini non mwen menm. Yon ti egzanp m pran pou m montre w. Paske m poko manyen pwotestan. Oh, m ta kite l konsa monchè, m pa vin bay levanjil. M poko manyen l mwen menm. Yon ti egzanp m ap ba w pou montre w gon pakèt bagay nou pa konn kot yo soti, piske nou menm se pwotestan nou ye nou ranbrase l. Kretyen pa anbrase tout bagay. Lè l wè yon bagay, li chèche lespri de disèneman pou l disène. L al nan lapriyè pou l mande Bondye kot bagay sa sot. Tout kote m rive m ap fè reyinyon pou Viamo, m bay tout nèg posiblite al priye, al jene pou mande Bondye èske ou nan Viamo, èske se bagay pa w li ye. Depi l di w non, pa vin ladan. Lapè Bondye avè w legliz la. Bon, si fèt sa te sot nan Bondye, ki enterè Nèg djaz yo gen nan Bondye y ap fete l tou? Ki enterè vodouyizan gen ladan y ap fete l tou? Lemond antye ap fete l. Ki enterè yo gen ladan alòske yo ba yo Jezi, yo jete Jezi epi y ap pran jou l te fèt la? Bann egare! Leve kanpe, di levanjil Kris la p ap tonbe nan egareman. Lapè Bondye avè w legliz la. Tout sa Bondye ladan, li trè ra pou lemond anbrase l. Lemond pa vle wè l, paske lespri k ap pote sa k nan Bondye a dan lemond, se lespri de Dye, li pral kontrekare yon lòt lespri, se yon konba li ye. A Ou pa wè pou konvèti lè w potko konvèti se yon konba. Ala bagay ta fasil papa. Ebyen pwotestan k bay bagay sa yo. Lapè Bondye avè w legliz la. Piske pwotestan se pwoteste, ebyen depi apati de 1500, tout kote nèg sa yo tonbe, yo pote pwotestan ale. Paske se yon nouvo mouvman yo fè, men se pa levanjil Kris la yo pote ale. Nou menm lè n resevwa l, nou pran l, nou dakò l. Piske Bondye te mouri pou lemond antye, li pral bay yon posibilite a tout moun ki resevwa pwotestan pou l pran pasyans avèk yo jouk yon jou yo wè li, yo wè limyè. Epi pou yo ekate yo de mouvman sa, pou yo andoktrine yo dirèkteman nan levanjil Kris. Lapè Bondye avè w legliz. Egal piske pwotestan se vèb pwoteste, anndan pwotestan ou jwenn nèg gwo lestomak. Pwotestan lè l vini, li vin a sèl pastè. Pwotestan an antre an Ayiti an 1816 sou gouvèneman Petyon. Sa vle di 2016 la pral bay 200 zan depi n resevwa pwotestan nan peyi a. 200 zan! Bondye anvi vizite peyi a, l poko jwenn kè. Poutan, si se kretyen ki te antre, de kretyen sa yo te ka boulvèse tout tèritwa a. Paske ak de nèg, li transfòme lavil de Samari. A, sa m ap di a, si n vle pran l voye monte, koze pa nou. Lapè Bondye avè w legliz la. Yo di pwotestan ap travay, lè pwotestan vini, l vin avèk sèl pastè. Nan objektif, se pastè a k pou fè tout bagay. Sa fèt nan yon peryòd ki te pase, pastè a k fè premye priyè, li fè priyè ofrann, li fè chante pou ofrann, li fè yo ranmase ofrann, li priye pou ofrann, li pran ofrann nan se yon kote, li preche, li bay benediksyon epi voye tout moun ale. Pa gen pyès moun pa avè l. Pa gen espri dekip. Pwotestan pa bezwen ekip de ekip, paske tout nèg ògeye, tout nèg santi yo ka fè zafè pa yo. Alòske dan le krisyanis gon espri dekip. Yonn vle kopere ak lòt. Yonn vle viv ansanm ak lòt. A, lapè Bondye avè w legliz la. Yo vin montre ki sa k pase, chè byenneme. Lè pwotestan antre vin ak sèl pastè. Epi sèl pastè a depi l pati fè tout bagay. Nèg yo tou fè lekòl pastè. Yo moute teyoloji pastè. Paske se sèl nan pastè yo kwè. Alòske nan le krisyanis, yo kwè nan senk don ministeryèl. Yo kwè nan apot. Yo kwè nan pwofèt. Yo kwè nan doktè. Yo kwè nan pastè. Yo kwè nan evanjelis. Lapè Bondye avè w legliz la. Alòske nan pwotestan, se sèl lekòl pou pastè yo fè. Sa vle di evanjelis la, li mèt rete san konn anyen. Se sèl pastè yo bezwen. Sa e pwotestan ki vin a sèl. Men le krisyanis vin avèk senk don ministeryèl. Efezyen 4 vèsè 11. Les uns comme apôtres, les uns comme prophètes, les uns comme évangélistes, les uns comme pasteurs, les uns comme docteurs. Poukisa? Pou legliz la ka byen mache. Dans le christianisme, Actes des Apôtres, chapitre 2, vèsè 42 a kontinye. Men kòman kretyen yo dwe fonksyone. Ils persévéraient dans l'enseignement des apôtres, dans la fraction du pain, dans la communion et dans les prières. Persévérer, sa vle di pèsiste dan lapriyè, rete dan lapawòl, demere dan lapawòl. Rete nan viv ansanm. Youn dwe aprann viv ak lòt. Youn dwe padone lòt. Youn dwe sipòte lòt. Youn dwe aji byen ak lòt. Youn dwe renmen lòt. Dans le christianisme. Tandike nan pwotestan, se youn leve kont lòt, youn pa vle sipòte lòt. Sa m di a se sa m fini. Si on nèg pa vle kwè ladan koze pa w, ke w al bwè prazon. Paske mo a vle di pwoteste. Se pwoteste nèg la bezwen pwoteste, e pa anyen ankò l bezwen. Leve men w anlè. Di, Seyè, lavi m nan men w. W a mennen m jan w vle. Nan legliz Kris la, evanjelis la renmen apot la. Apot la renmen pastè a. Pastè a renmen pwofèt la. Pwofèt la renmen doktè a. Nan pwotestan, monitè a rayi pastè a. Pou l wè, pou l sot nan monitè, pou l pase nan komite legliz, pou l sot nan komite legliz pou l vin dyak, pou l sot nan dyak pou l vin pastè, l wè l poko ap pastè, paske se sèl pastè ki gen nan pwotestan, se lè on nèg rive pastè tout moun ap onore w, li santi l ògeye. Li menm ki wè l ap fè lekòl di dimanch lan byen, li jwenn on seminè pèpè, paske se pastè l bezwen pastè, tout santiman nèg se pastè, ebyen l antre nan on seminè pèpè, l al aprann pastè. Fini l fin pastè l chire legliz la. L al fè ti bout pa l. Paske se pastè l te bezwen pastè, men pa t gon santiman k te di l, ni pastè ni apot n ap fè menm travay, m pa bezwen de lèv, tout lèv la se pou nou tout, se pou Bondye, nou de travay ansanm. E pa sa l wè. Se sa pwotestan pote, se li l pran. Ebyen jodi a n chaje lekòl pèpè. Pwotestan vin avèk plizyè kouran. Chak kouran k vini pwotestan ranmase l. Jodi a w te wè nèg la kwè nan batèm o non di Pè, di Fis e di Sentespri. Demen si Dye vle l tande yon seminè k di non batèm sa pa bon kwè nan Senyè Jezi epi l di w pa w la pa bon. Epi l pwoteste kont ou l kite w, l al yon lòt kote. Li toujou pa konvèti, li toujou pa repanti, paske santiman se pwoteste. Olye pou l vin chita pou l mande limyè, pou l poze kesyon kisa k pase, èske gon diferans ant de bagay sa yo, yo ta di l non. Li pwoteste paske santiman se pwotestan, se pwotestan k pote l ba li, l tou pwoteste. Men kretyen an toujou anvi konnen. Pyè toujou ap poze kesyon a mèt li. Sa sa ye? Kòman m dwe fè sa? Kòman m dwe konprann sa? Sa k gen zòrèy pou tande, tande! O pwotestan papa ou fè mal! Fè mal! Ayiti gen 55 pousan pwotestan, 55 pousan gwo kòlèt. Tandike mèt la di kote de ou twa sotini nan mitan nou, n ap fè anpil bagay. Epi se majorite nan nou se pwotestan n pa ka regle anyen, menm lè yo wè n chita ansanm vre se gwo kòlèt n ap fè. Yonn pa vle asepte anba lòt vre, sa fè tout fo lig pastè w wè se fo lig pastè, se pa vrè lig pastè vre, paske tout nèg kwè se monseyè yo ye nan katye pa yo a, nèg pa ka kòmande yo. Dans le christianisme bagay la pa t konsa, tout nèg met tèt ansanm. Menm si gen 1000 pastè, 1000 pastè sove. 1000 pastè plen lanmou, 1000 pastè plen sipò, 1000 pastè, amèn, alelouya, tanpere. Le krisyanis vin avèk laverite. L ap preche laverite. Pwotestantis vin avèk pa m ki pi bon. Si w pa nan pa m nan, ou pa anyen. Kretyen yo menm di men verite a, si w vle, w a pran l. Yo pa voye m met kòd nan kou w pou w repanti, pou w konvèti. Yo ban mwen mesaj pou m ba w l, si w vle w a. M pa nan chita envite w lakay mwen, vin chita, nou pale, m pot ti bonbon, m pot ti manje, m fè bouch ou, jiskaske m konvenk ou de ti pati pa m nan, epi w vin jwenn mwen. Levanjil Kris la pa konsa. La parole de Dieu se yon épée à double tranchant. Lè l tonbe yon kote, li fann zo a, l jwenn mwèl la. Si w kriye w repanti, w a sove. Si w andisi kè w, tanpi pou ou. Pwotestan achte figi moun. Pwotestan vin ak aparans. Le christianisme, tout moun se moun. Le christianisme, tout moun renmen tout moun. Dans le christianisme, ou gen lespri Bondye nan ou, m gen lespri Bondye nan ou, n ap fè wout la an. Nan pwotestan, ou pa bezwen gen lespri Bondye nan ou. Depi w gen kòb, ou gen kay, ou gen viza, m ka mache dèyè w tout jounen. Dans le christianisme, depi w pa gen gras lakay ou, ou pa gen onksyon sou ou, ou p ap jwenn moun vizite w. A. Pwotestan s on prazon. M respekte Martin Luther. Paske se pa pwotestan li te bay. Li pwoteste kont 95 tèz, men sa l te te bezwen se yon refòm, li pa t jwenn li. Pou l te jwenn refòm nan, fòk tout nèg te dakò chanje. Epi l fè pati pa l la, paske l wè si l ret anba nèg yo, l ap mouri. Li fè pa l. Ann chache orijinalite levanjil la, mesye. Orijinalite levanjil la pa envizib. Li la. Men li. A. Men li, nwa si blan. Rete ladan pou wè si w p ap jwenn orijinalite legliz la. Eben, anndan pwotestan, anndan gwoup la, lòt ap pwoteste kont lòt. Pa gen inite. A. Gen linyon, men pa gen linite. Linyon se rasanbleman ansanm. Linite a, se lè nou tout nou chita la, men nou gon sèl kè. Lè yonn kanpe, se tankou se tout ki kanpe. Pa gen pwoblèm ditou. Yonn genyen, se tout ki genyen. Yonn vwayaje, se tout ki vwayaje. Yonn gen kay, se tout ki gen kay. Lapè Bondye avè w legliz la. Pwotestan fè nou mal. Chè byeneme, apot Pòl fache. Sa pa gen dwa fèt konsa. Met Jezi anndan vant nou pito. Se pa Maten Litè pou n met anndan vant nou. Se pa Pòl pou met anndan vant ou. Se pa Pyè pou n met anndan vant nou. Men se Jezikri dabò pou n met anndan vant nou. Lè Jezi nan nou dabò, avèk Jezi, nou pral eklere tout sa nèg ap fè. Si yo selon Jezi, n a mache dèyè l. Si l pa selon Jezi, n ap kite l. Chè byeneme, si Jezi t ap vin chèche pwotestan, tout moun dan lemonn antye t ap sove. Bòkò a se yon pwotestan. Paske l pa vle wè kretyen, l pwoteste kont kretyen. Ate yo se pwotestan, yo pa vle wè Bondye, yo pwoteste kont Bondye. Filozòf yo se pwotestan, yo pa vle egzistans Bondye, yo pwoteste kont Bondye. Men se pwotestan. Se sa nèg yo vle egare m la. Pou nèg yo egare m, yo di pwotestan kretyen. Bon, depi w kretyen, ou se yon nèg ki gen yon konviksyon k revòlte kont peche, ou rayi sa k pa bon, ou oblije ajoute yon lòt bagay dèyè l. Non, non, pa fè m wè bagay sa. Kretyen an defini tèt li. Disip la defini tèt li. Si pwotestan ta pral konplete kretyen an, Jezi t ap gentan bay li, paske se Jezi ki vin avèk tout bagay pou legliz la anfòm. A. Yo, kote moun sove yo, kote lèzeli yo, ouvri zye nou, wè si se bon bagay katolik ban nou, n ap fete. Si gen pou fete, m a fete pou Eli. Misye kanpe devan 450 pwofèt Baal, li defann non Bondye, dife sot nan syèl, defi leve, kon l fini l moute nan syèl tou vivan. A, èske legliz la avè m? Si m ta va fete valè ewo k travay pou non Bondye respekte, m ta fete pou yo. Tout sa Bondye pa ladan, toujou gen plis fanat. Sa m ap di a, kite m, kite m ba w yon bagay de li. Fèt manman, kote l sot? Se fèt Mari. Majorite legliz pwotestan ap fete fèt manman. Paske manman m dwe fete l chak jou, se chak jou m ap di m renmen l. Gon pakèt medam ki tèlman malelve, lè manman ap konseye yo pa respekte manman yo, kou fèt manman rive yo pran pòz y ap pote flè. Se katolik ki vin a fèt manman, li bay pwotestan li l pran l. Li vin a fèt papa, li bay pwotestan li yo pran l. Li vin a fèt Nwèl, pwotestan pran l. Nèg k ap fè rechèch sou li ye. Gen fèt w ap fete m pa konn kote w sot avè l. E pa bagay m vin kwè m ap di w, men se bagay mwen wè k pa nan Bib m ap vin di w. Selon sa ki ekri, fèt Nwèl la pran nesans avèk Nimwòd, yon ansyen tiyè, yon ansyen kriminèl. Depi avan Jezikri, nèg yo t ap fete fèt sa. Dye y adrese fèt sa avè l se dye solèy, Jipitè. Nèg yo fè rechèch. Lè Jezikri vin fèt, Bondye bouche lespri tout nèg paske te gen kriz sosyal. Pa t gen ak sivil ki t ap fonksyone. Se te lanmò tout kote. Nèg pa gen tan pou pran nòt sou jou Jezikri te fèt. Pandan anviwon dezan, tout nèg twouble. Se rèl tout kote. Aprè, nèg y ap fè rechèch, yo fè rechèch, yo wè l te fèt nan moman fredi, yo kòmanse fete fèt Nwèl la ankò ann avril. Y ap tatone. Sa fè gen bagay ki nan bib chan, se pa tout ou chante. Se gade sa w ap chante a, si l kòresponn avèk fwa w, si l kòresponn ak konviksyon w. E pa paske l se liv chan pou w di Bondye ladan. M ka enspire yon ti kè tou Bondye ladan, se Bondye k fè m enspire l. Tatone, tatone! Nèg yo vin rive yon kote, yo di y ap kite avril, y ap pran desanm. Yo vin fete l 25 desanm. Yo di se jou Jezikri te fèt. Levanjil la poko fini non mwen menm. On ti egzanp m pran pou m montre w. Paske m poko manyen pwotestan. Oh, m ta kite l konsa monchè, m pa vin bay levanjil. M poko manyen l mwen menm. On ti egzanp m ap ba w pou montre w gon pakèt bagay nou pa konn kot yo soti, piske nou menm se pwotestan nou ye nou ranbrase l. Kretyen pa anbrase tout bagay. Lè l wè on bagay, li chèche lespri de disèneman pou l disène. L al nan lapriyè pou l mande Bondye kot bagay sa sot. Tout kote m rive m ap fè reyinyon pou Viamo, m bay tout nèg posibilite al priye. Al jene pou mande Bondye èske ou nan Viamo, èske se bagay pa w li ye. Depi l di w non, pa vin ladan. Lapè Bondye avè w legliz la. Bon, si fèt sa te sot nan Bondye, ki enterè nèg djaz yo? enpòtans yo gen nan Bondye, y ap fete l tou. Ki enterè vodouyizan gen ladan, y ap fete l tou. Lemonn antye ap fete l. Ki enterè yo gen ladan? Alòske yo ba yo Jezi, yo jete Jezi, epi y ap pran jou l te fèt la. Bann egare! Leve kanpe, di levanjil Kris la p ap tonbe nan egareman. Lapè Bondye avè w legliz la. Tout sa Bondye ladan, li trè ra pou lemonn anbrase l. Lemonn pa vle wè l, paske lespri k ap pote sa k nan Bondye a dan lemonn, se lespri de Dye, li pral kontrekare yon lòt lespri, se yon konba li ye. A, ou pa wè pou konvèti lè w potko konvèti se yon konba. Ala bagay t ap fasil papa. Ebyen pwotestan k bay bagay sa yo. Lapè Bondye avè w legliz la. Piske pwotestan se pwoteste, ebyen depi apati de 1500, tout kote nèg sa yo tonbe, yo pote pwotestan ale. Paske se yon nouvo mouvman yo fè, men se pa levanjil Kris la yo pote ale. Nou menm lè n resevwa l, nou pran l, nou dakò l. Piske Bondye te mouri pou lemonn antye, li pral bay yon posibilite a tout moun ki resevwa pwotestan pou l pran pasyans avèk yo jouk yon jou yo wè li, yo wè limyè. Epi pou yo ekate yo de mouvman sa, pou yo andoktrine yo dirèkteman nan levanjil Kris. Lapè Bondye avè w legliz. Egal piske pwotestan se vèb pwoteste, anndan pwotestan ou jwenn nèg gwo lestomak. Pwotestan lè l vini, li vin a sèl pastè. Pwotestan an antre ann Ayiti an 1816 sou gouvèneman Petyon. Sa vle di 2016 la pral bay 200 zan depi n resevwa pwotestan nan peyi a. 200 zan! Bondye anvi vizite peyi a, l poko jwenn kè. Poutan, si se kretyen ki te antre, de kretyen sa yo te ka boulvèse tout tèritwa a. Paske ak de nèg, li transfòme lavil de Samari. A, sa m ap di a, si n vle pran l pou voye monte, koze pa n. Lapè Bondye avè w legliz la. Yo di pwotestan ap travay, lè pwotestan vini, l vin avèk sèl pastè. Nan objektif, se pastè a k pou fè tout bagay. Sa fèt nan yon peryòd ki te pase, pastè a k fè premye priyè, li fè priyè ofrann, li fè chante pou ofrann, li fè yo ranmase ofrann, li priye pou ofrann, li pran ofrann nan se yon kote, li preche, li bay benediksyon epi voye tout moun ale. Pa gen pyès moun pa avè l. Pa gen espri dekip. Pwotestan pa bezwen ekip de ekip, paske tout nèg ògeye, tout nèg santi yo ka fè zafè pa yo. Alòske dan le krisyanis gon espri dekip. Youn vle kopere ak lòt. Youn vle viv ansanm ak lòt. A, lapè Bondye avè w legliz la. Yo vin montre kisa k pase, chè byeneme. Lè pwotestan antre vin ak sèl pastè. Epi sèl pastè a depi l pati fè tout bagay. Nèg yo tou fè lekòl pastè. Yo moute teyoloji pastè. Paske se sèl nan pastè yo kwè. Alòske nan le krisyanis, yo kwè nan senk don ministeryèl. Yo kwè nan apot. Yo kwè nan pwofèt. Yo kwè nan doktè. Yo kwè nan pastè. Yo kwè nan evanjelis. Lapè Bondye avè w legliz la. Alòske nan pwotestan, se sèl lekòl pou pastè yo fè. Sa vle di evanjelis la, li mèt rete san konn anyen. Se sèl pastè yo bezwen. Sa e pwotestan ki vin a sèl. Men le krisyanis vin avèk senk don ministeryèl. Efezyen 4 vèsè 11. Les uns comme apôtres, les uns comme prophètes, les uns comme évangélistes, les uns comme pasteurs, les uns comme docteurs. Poukisa? Pou legliz la ka byen mache. Dans le christianisme, dans Actes des Apôtres, chapitre 2, vèsè 42 a kontinye. Men kòman kretyen yo dwe fonksyone. Ils persévéraient dans l'enseignement des apôtres, dans la fraction du pain, dans la communion et dans les prières. Pèsevere, sa vle di pèsiste dans la prière. Rete dans la parole, demere dans la parole. Rete nan viv ansanm. Youn dwe aprann viv ak lòt. Youn dwe padone lòt. Youn dwe sipòte lòt. Youn dwe aji byen ak lòt. Youn dwe renmen lòt. Dans le christianisme. Tandike nan pwotestan, se youn leve kont lòt, youn pa vle sipòte lòt. Sa m di a se sa m fini. Si w nèg pa vle kwè ladan koze pa w, ke w al bwè prazon. Paske mo a vle di pwoteste. Se pwoteste nèg la bezwen pwoteste, e pa anyen ankò l bezwen. Leve men w anlè. Di Seyè lavi m nan men w. Wa mennen m jan w vle. Nan legliz Kris la, evanjelis la renmen apot la. Apot la renmen pastè a. Pastè a renmen pwofèt la. Pwofèt la renmen doktè a. Nan pwotestan, monitè a rayi pastè a. Pou l wè pou l sot nan monitè, pou l pase nan komite legliz, pou l sot nan komite legliz pou l vin dyak, pou l sot nan dyak pou l vin pastè, l wè l poko ap pastè, paske se sèl pastè ki gen nan pwotestan, se lè yon nèg rive pastè tout moun ap onore w, li santi l ògeye, Li menm ki wè l ap fè ekòl di dimanch lan byen, li jwenn yon seminè pèpè, paske se pastè l bezwen pastè, tout santiman nèg se pastè, ebyen l antre nan yon seminè pèpè, l al aprann pastè. Fini l fin pastè, l chire legliz la. L al fè ti bout pa l. Paske se pastè l te bezwen pastè, men pa t gon santiman k te di l, ni pastè ni apot n ap fè menm travay, m pa bezwen gen lèv, tout lèv la se pou nou tout, se pou Bondye, nou de travay ansanm. E pa sa l wè. Se sa pwotestan pote, se li l pran. Ebyen jodi a n chaje lekòl pèpè. Pwotestan vin avèk plizyè kouran. Chak kouran k vini pwotestan ranmase l. Jodi a w te wè nèg la kwè nan batèm o non di Pè, di Fis e di Sentespri. Demen si Dye vle l tande yon seminè k di non batèm sa pa bon kwè nan Senyè Jezi epi l di w pa w la pa bon. Epi l pwoteste kont ou l kite w l al yon lòt kote. Li toujou pa konvèti, li toujou pa repanti, paske santiman se pwoteste. Olye pou l vin chita pou l mande limyè, pou l poze kesyon kisa k pase, èske gon diferans ant de bagay sa yo, yo ta di l non. Li pwoteste paske santiman se pwotestan, se pwotestan k pote l ba li, l tou pwoteste. Men kretyen an toujou anvi konnen. Pyè toujou ap poze kesyon a mèt li. Sa sa ye? Kòman m dwe fè sa? Kòman m dwe konprann sa? Sa k gen zòrèy pou tande, tande! O pwotestan papa ou fè mal! Fè mal! Ayiti gen 55 pousan pwotestan, 55 pousan gwo kòlèt. Tandike mèt la di kote de ou twa sotini nan mitan nou, n ap fè anpil bagay. Epi se majorite nan nou se pwotestan n pa ka regle anyen, menm lè yo wè n chita ansanm vre se gwo kòlèt n ap fè. Yonn pa vle asepte anba lòt vre, sa fè tout fo lig pastè w wè se fo lig pastè, se pa vrè lig pastè vre, paske tout nèg kwè se monseyè yo ye nan katye pa yo a, nèg pa ka kòmande yo. Dans le christianisme bagay la pa t konsa, tout nèg met tèt ansanm. Menm si gen 1000 pastè, 1000 pastè sove. 1000 pastè plen lanmou, 1000 pastè plen sipò, 1000 pastè, amèn, alelouya, tanpere. Le krisyanis vin avèk laverite. L ap preche laverite. Pwotestantis vin avèk pa m ki pi bon. Si w pa nan pa m nan, ou pa anyen. Kretyen yo menm di men verite a, si w vle, w a pran l. Yo pa voye m met kòd nan kou w pou repanti, pou konvèti. Yo ban m yon mesaj pou m ba w l, si w vle w a. M pa nan chita envite w lakay mwen, vin chita, nou pale, m pot ti bonbon, m pot ti manje, m fè bouch ou, jiskaske m konvenk ou de ti pati pa m nan, epi w vin jwenn mwen. Levanjil Kris la pa konsa. La parole de Dieu se yon épée à double tranchant. Lè l tonbe yon kote, li fann zo a, l jwenn mwèl la. Si w kriye w repanti, w a sove. Si w andisi kè w, tanpi pou ou. Pwotestan achte figi moun. Pwotestan vin ak aparans. Le christianisme, tout moun se moun. Le christianisme, tout moun renmen tout moun. Dans le christianisme, ou gen lespri Bondye nan ou, m gen lespri Bondye nan ou, n ap fè wout la an. Nan pwotestan, ou pa bezwen gen lespri Bondye nan ou. Depi w gen kòb, ou gen kay, ou gen viza, m ka mache dèyè w tout jounen. Dans le christianisme, depi w pa gen gras lakay ou, ou pa gen onksyon sou ou, ou p ap jwenn moun vizite w. A. Pwotestan s on prazon. M respekte Martin Luther. Paske se pa pwotestan li te bay. Li pwoteste kont 95 tèz, men sa l te bezwen an s on refòm, li pa t jwenn li. Pou l te jwenn refòm nan, fòk tout nèg te dakò chanje. Epi l fè pati pa l la. Paske l wè si l ret anba nèg yo, l ap mouri. Li fè pa l. Ann chache orijinalite levanjil la, mesye. Orijinalite levanjil la pa envizib. Li la. Men li. A. Men li, nwa sur blanc. Rete ladan pou wè si w pap jwenn orijinalite legliz la. Eben, anndan pwotestan, anndan gwoup la, lòt ap pwoteste kont lòt. Pa gen inite. A, gen linyon, men pa gen linite. Linyon se rasanbleman ansanm. Linite a, se lè nou tout nou chita la, men nou gon sèl kè. Lè youn kanpe, se tankou se tout ki kanpe. Pa gen pwoblèm ditou. Youn genyen, se tout ki genyen. Youn vwayaje, se tout ki vwayaje. Youn gen kay, se tout ki gen kay. Lapè Bondye avè w legliz la. Pwotestan fè nou mal. Chè byeneme, apot Pòl fache. Sa pa gen dwa fèt konsa. Met Jezi anndan vant nou pito. Se pa Maten Litè pou n met anndan vant nou. Se pa Pòl pou met anndan vant ou. Se pa Pyè pou n met anndan vant nou. Men se Jezikri dabò pou n met anndan vant nou. Lè Jezi nan nou dabò, avèk Jezi, nou pral eklere tout sa nèg ap fè. Si yo selon Jezi, n a mache dèyè l. Si l pa selon Jezi, n ap kite l. Chè byeneme, si Jezi t ap vin chèche pwotestan, tout moun dan lemonn antye t ap sove. Bòkò a se yon pwotestan. Paske l pa vle wè kretyen, l pwoteste kont kretyen. Ate. Ate yo, se pwotestan, yo pa vle wè Bondye, yo pwoteste kont Bondye. Filozòf yo, se pwotestan, yo pa vle egzistans Bondye, yo pwoteste kont Bondye. Men se pwotestan. Se sa nèg yo vle egare m la. Pou nèg yo egare m, yo di pwotestan kretyen. Bon, depi w kretyen, ou se yon nèg ki gen yon konviksyon k revòlte kont peche, ou rayi sa k pa bon, ou oblije ajoute yon lòt bagay dèyè l. Non, non, pa fè m wè bagay sa. Kretyen an defini tèt li. Disip la defini tèt li. Si pwotestan ta pral konplete kretyen an, Jezi t ap gentan bay li, paske se Jezi ki vin avèk tout bagay pou legliz la anfòm. A. Yo, kote moun sove yo, kote lèzeli yo, ouvri zye nou, wè si se bon bagay katolik ban nou, n ap fete. Si gen pou fete, m a fete pou Eli. Misye kanpe devan 450 pwofèt Baal, li defann non Bondye, dife sot nan syèl, defi leve, kon l fini l moute nan syèl tou vivan. A, èske legliz la avè m? Si m ta va fete valè ewo k travay pou non Bondye respekte, m ta fete pou yo. Tout sa Bondye pa ladan, toujou gen plis fanat. Sa m ap di a, kite m ba w yon bagay de li. Fèt manman, kote l sot? Se fèt Mari. Majorite legliz pwotestan ap fete fèt manman. Paske manman m dwe fete l chak jou, se chak jou m ap di m renmen l. Gon pakèt medam ki tèlman malelve, lè manman ap konseye yo pa respekte manman yo, kou fèt manman rive yo pran pòz y ap pote flè. Se katolik ki vin a fèt manman, li bay pwotestan li l pran l. Li vin a fèt papa, li bay pwotestan li yo pran l. Li vin a fèt Nwèl, pwotestan pran l. Nèg k ap fè rechèch sou li ye. Gen fèt w ap fete m pa konn kote w sot avè l. E pa bagay m vin kwè m ap di w, men se bagay mwen wè k pa nan Bib m ap vin di w. Selon sa ki ekri, fèt Nwèl la pran nesans avèk Nimwòd, yon ansyen tiyè, yon ansyen kriminèl. Depi avan Jezikri, nèg yo t ap fete fèt sa. Dye y adrese fèt sa avè l se dye solèy, Jipitè. Nèg yo fè rechèch. Lè Jezikri vin fèt, Bondye bouche lespri tout nèg paske te gen kriz sosyal. Pa t gen ak sivil ki t ap fonksyone. Se te lanmò tout kote. Nèg pa gen tan pou pran nòt sou jou Jezikri te fèt. Pandan anviwon dezan, tout nèg twouble. Se rèl tout kote. Aprè, nèg y ap fè rechèch, yo fè rechèch, yo wè l te fèt nan moman fredi, yo kòmanse fete fèt Nwèl la ankò ann avril. Y ap tatone. Sa fè gen bagay ki nan liv chan, se pa tout ou chante. Se gade sa w ap chante a, si l kòresponn avèk fwa w, si l kòresponn ak konviksyon w. E pa paske l se liv chan pou w di Bondye ladan. M ka enspire yon ti kè tou Bondye ladan, se Bondye ki fè m enspire l. Tatone, tatone, nèg yo vin rive yon kote, yo di y ap kite avril, y ap pran desanm. Yo vin fete l 25 desanm. Yo di se jou Jezikri te fèt. Levanjil la poko fini non mwen menm. On ti egzanp m pran pou m montre w. Paske m poko manyen pwotestan. Oh, m ta kite l konsa monchè, m pa vin bay levanjil. M poko manyen l mwen menm. On ti egzanp m ap ba w pou montre w gon pakèt bagay nou pa konn kot yo soti, piske nou menm se pwotestan nou ye, nou ranbrase l. Kretyen pa anbrase tout bagay. Lè l wè yon bagay, li chèche lespri de disèneman pou l disène. L al nan lapriyè pou l mande Bondye kot bagay sa sot. Tout kote m rive m ap fè reyinyon pou Viamo, m bay tout nèg posibilite al priye. Al jene pou mande Bondye èske ou nan Viamo, èske se bagay pa w li ye. Depi l di w non, pa vin ladan. Lapè Bondye avè w legliz la. Bon, si fèt sa te sot nan Bondye, ki enterè nèg djaz yo gen nan Bondye, y ap fete l tou? Ki enterè vodouyizan gen ladan, y ap fete l tou? Lemond antye ap fete l. Ki enterè yo gen ladan? Alòske yo ba yo Jezi, yo jete Jezi, epi y ap pran jou l te fèt la. Bann egare! Leve kanpe, di levanjil Kris la p ap tonbe nan egareman. Lapè Bondye avè w legliz la. Tout sa Bondye ladan, li trè ra pou lemond anbrase l. Lemond pa vle wè l, paske lespri k ap pote sa k nan Bondye a dan lemond, se lespri de Dye, li pral kontrekare yon lòt lespri, se yon konba li ye. A. Ou pa wè pou konvèti, lè w potko konvèti, se yon konba. Ala bagay ta fasil, papa. Ebyen, pwotestan k bay bagay sa yo. Lapè Bondye avè w legliz la. Piske pwotestan se pwoteste, ebyen depi apati de 1500, tout kote nèg sa yo tonbe, yo pote pwotestan ale. Paske se yon nouvo mouvman yo fè, men se pa levanjil Kris la yo pote ale. Nou menm lè n resevwa l, nou pran l, nou dakò l. Piske Bondye te mouri pou lemond antye, li pral bay yon posibilite a tout moun ki resevwa pwotestan pou l pran pasyans avèk yo jouk yon jou yo wè li, yo wè limyè. Epi pou yo ekate yo de mouvman sa, pou yo andoktrine yo dirèkteman nan levanjil Kris. Lapè Bondye avè w legliz. Egal piske pwotestan se vèb pwoteste, anndan pwotestan ou jwenn nèg gwo lestomak. Pwotestan lè l vini, li vin a sèl pastè. Pwotestan antre ann Ayiti an 1816 sou gouvèneman Pétion. Sa vle di, 2016 la pral bay 200 zan depi n resevwa pwotestan nan peyi a. 200 zan! Bondye anvi vizite peyi a, l poko jwenn kè. Poutan, si se kretyen ki te antre, de kretyen sa yo te ka boulvèse tout tèritwa a. Paske ak de nèg, li transfòme lavil de Samari. A, sa m ap di a, si n vle pran l voye monte, koze pa nou. Lapè Bondye avè w legliz la. Yo di pwotestan ap travay, lè pwotestan vini, l vin avèk sèl pastè. Nan objektif, se pastè a k pou fè tout bagay. Se anfèt, nan yon peryòd ki te pase, pastè a k fè premye priyè, li fè priyè ofrann, li fè chante pou ofrann, li fè yo ranmase ofrann, li priye pou ofrann, li pran ofrann nan se yon kote, li preche, li bay benediksyon epi voye tout moun ale. Pa gen pyès moun pa avè l. Pa gen espri dekip. Pwotestan pa bezwen ekip de ekip, paske tout nèg ògeye, tout nèg santi yo ka fè zafè pa yo. Alòske dans le christianisme gon espri dekip. Youn vle kopere ak lòt. Youn vle viv ansanm ak lòt. A, lapè Bondye avè w legliz la. Yo vin montre ki sa k pase, chè byenneme. Lè pwotestan antre vin ak sèl pastè. Epi sèl pastè a depi l pati fè tout bagay. Nèg yo tou fè lekòl pastè. Yo moute teyoloji pastè. Paske se sèl nan pastè yo kwè. Alòske nan le krisyanis, yo kwè nan senk don ministeryèl. Yo kwè nan apot. Yo kwè nan pwofèt. Yo kwè nan doktè. Yo kwè nan pastè. Yo kwè nan evanjelis. Lapè Bondye avè w legliz la. Alòske nan pwotestan, se sèl lekòl pou pastè yo fè. Sa vle di evanjelis la, li mèt rete san konn anyen. Se sèl pastè yo bezwen. Sa e pwotestan ki vin a sèl. Men le krisyanis vin avèk senk don ministeryèl. Efezyen 4 vèsè 11. Les uns comme apôtres, les uns comme prophètes, les uns comme évangélistes, les uns comme pasteurs, les uns comme docteurs. Poukisa? Pou legliz la ka byen mache. Dans le christianisme, dans Actes des Apôtres, chapitre 2, vèsè 42 a kontinye. Men kòman kretyen yo dwe fonksyone. Ils persévéraient dans l'enseignement des apôtres, dans la fraction du pain, dans la communion et dans les prières. Pèsevere, sa vle di pèsiste dans la prière. Rete dans la parole, demere dans la parole. Rete nan viv ansanm. Youn dwe aprann viv ak lòt, youn dwe padone lòt, youn dwe sipòte lòt, youn dwe aji byen ak lòt, youn dwe renmen lòt. Dans le christianisme. Tandike nan pwotestan, se youn leve kont lòt, youn pa vle sipòte lòt. Sa m di a se sa m fini. Si on nèg pa vle kwè ladan koze pa w, ke w al bwè prazon. Paske mo a vle di pwoteste. Se pwoteste nèg la bezwen pwoteste, e pa anyen ankò l bezwen. Leve men w anlè. Di Seyè lavi m nan men w. W a mennen m jan w vle. Nan legliz Kris la, evanjelis la renmen apot la. Apot la renmen pastè a. Pastè a renmen pwofèt la. Pwofèt la renmen doktè a. Nan pwotestan, monitè a rayi pastè a. Pou l wè, pou l sot nan monitè, pou l pase nan komite legliz, pou l sot nan komite legliz pou l vin dyak, pou l sot nan dyak pou l vin pastè, l wè l poko ap pastè, paske se sèl pastè ki gen nan pwotestan, se lè on nèg rive pastè tout moun ap onore w, li santi l ògeye. Li menm ki wè l ap fè ekòl di dimanch lan byen, li jwenn on seminè pèpè, paske se pastè l bezwen pastè, tout santiman nèg se pastè, ebyen l antre nan on seminè pèpè, l al aprann pastè. Fini l fin pastè l chire legliz la. L al fè ti bout pa l. Paske se pastè l te bezwen pastè, men pa t gon santiman k te di l, ni pastè ni apot n ap fè menm travay, m pa bezwen gen lèv, tout lèv la se pou nou tout, se pou Bondye, nou de travay ansanm. E pa sa l wè. Se sa pwotestan pote, se li l pran. Ebyen jodi a n chaje lekòl pèpè. Pwotestan vin avèk plizyè kouran. Chak kouran k vini pwotestan ranmase l. Jodi a w te wè nèg la kwè nan batèm o non di Pè, di Fis e di Sentespri. Demen si Dye vle l tande yon seminè k di non batèm sa pa bon kwè nan Senyè Jezi epi l di w pa w la pa bon. Epi l pwoteste kont ou l kite w, l al yon lòt kote. Li toujou pa konvèti, li toujou pa repanti, paske santiman se pwoteste. Olye pou l vin chita pou l mande limyè, pou l poze kesyon kisa k pase, èske gon diferans ant de bagay sa yo, yo ta di l non. Li pwoteste paske santiman se pwotestan, se pwotestan k pote l ba li, l tou pwoteste. Men kretyen an toujou anvi konnen. Pyè toujou ap poze kesyon a mèt li. Sa sa ye? Kòman m dwe fè sa? Kòman m dwe konprann sa? Sa k gen zòrèy pou tande, tande! O pwotestan papa ou fè mal! Fè mal! Ayiti gen 55 pousan pwotestan, 55 pousan gwo kòlèt. Tandike mèt la di kote de ou twa sontini nan mitan nou, N ap fè anpil bagay. Epi se majorite nan nou se pwotestan, n pa ka regle anyen. Menm lè yo wè n chita ansanm vre, se gwo kòlèt n ap fè. Youn pa vle asepte anba lòt vre. Sa fè tout fo lig pastè w wè se fo lig pastè, se pa vrè lig pastè vre. Paske tout nèg kwè se monseyè yo ye nan katye pa yo a. Nèg pa ka kòmande yo. Dans le christianisme bagay la pa t konsa. Tout nèg met tèt ansanm. Menm si gen 1000 pastè, 1000 pastè sove. 1000 pastè plen lanmou. 1000 pastè plen sipò. 1000 pastè, amèn, alelouya, tanpere. Le christianisme vin avèk laverite. L ap preche laverite. Pwotestantis vin avèk pa m ki pi bon. Si w pa nan pa m nan, ou pa anyen. Kretyen yo menm di men verite a, si w vle, w a pran l. Yo pa voye m met kòd nan kou w pou w repanti, pou w konvèti. Yo ban mwen mesaj pou m ba w l, si w vle w a. M pa nan chita envite w lakay mwen, vin chita, nou pale, m pot ti bonbon, m pot ti manje, m fè bouch ou, jiskaske m konvenk ou de ti pati pa m nan, epi w vin jwenn mwen. Levanjil Kris la pa konsa. La parole de Dieu se yon épée à double tranchant. Lè l tonbe yon kote, li fann zo a, l jwenn mwèl la. Si w kriye w repanti, w a sove. Si w andisi kè w, tanpi pou ou. Pwotestan achte figi moun. Pwotestan vin ak aparans. Le christianisme, tout moun se moun. Le christianisme, tout moun renmen tout moun. Dans le christianisme, ou gen lespri Bondye nan ou, m gen lespri Bondye nan ou, n ap fè wout la an. Nan pwotestan, ou pa bezwen gen lespri Bondye nan ou. Depi w gen kòb, ou gen kay, ou gen viza, m ka mache dèyè w tout jounen. Dans le christianisme, depi w pa gen gras lakay ou, ou pa gen onksyon sou ou, ou p ap jwenn moun vizite w. A. Pwotestan s on prazon. M respekte Martin Luther. Paske se pa pwotestan li te bay. Li pwoteste kont 95 tèz, men sa l te bezwen se yon refòm, li pa t jwenn li. Pou l te jwenn refòm nan, fòk tout nèg te dakò chanje. Epi l fè pati pa l la. Paske l wè si l ret anba nèg yo, l ap mouri. Li fè pa l. Ann chache orijinalite levanjil la, mesye. Orijinalite levanjil la pa envizib. Li la. Men li. A. Men li nwa sur blan. Rete ladan pou wè si w pap jwenn orijinalite legliz la. Eben, anndan pwotestan, anndan gwoup la, lòt ap pwoteste kont lòt. Pa gen inite. A, gen linyon, men pa gen linite. Linyon se rasanbleman ansanm. Linite a, se lè nou tout nou chita la, men nou gon sèl kè. Lè youn kanpe, se tankou se tout ki kanpe. Pa gen pwoblèm ditou. Youn genyen, se tout ki genyen. Youn vwayaje, se tout ki vwayaje. Youn gen kay, se tout ki gen kay. Lapè Bondye avè w legliz la. Pwotestan fè nou mal. Chè byeneme, apot Pòl fache. Sa pa gen dwa fèt konsa. Met Jezi anndan vant nou pito. Se pa Maten Litè pou n met anndan vant nou. Se pa Pòl pou met anndan vant ou. Se pa Pyè pou n met anndan vant nou. Men se Jezikri dabò pou n met anndan vant nou. Lè Jezi nan nou dabò, avèk Jezi, nou pral eklere tout sa nèg ap fè. Si yo selon Jezi, n a mache dèyè l. Si l pa selon Jezi, n ap kite l. Chè byeneme, si Jezi t ap vin chèche pwotestan, tout moun dan lemond antye t ap sove. Bòkò a se yon pwotestan. Paske l pa vle wè kretyen, l pwoteste kont kretyen. Ate yo se pwotestan, yo pa vle wè Bondye, yo pwoteste kont Bondye. Filozòf yo se pwotestan, yo pa vle egzistans Bondye, yo pwoteste kont Bondye. Men se pwotestan. Se sa nèg yo vle egare m la. Pou nèg yo egare m, yo di pwotestan kretyen. Bon, depi w kretyen, ou se yon nèg ki gen yon konviksyon k revòlte kont peche, ou rayi sa k pa bon, ou oblije ajoute yon lòt bagay dèyè l. Non, non, pa fè m wè bagay sa. Kretyen an defini tèt li. Disip la defini tèt li. Si pwotestan ta pral konplete kretyen an, Jezi t ap gentan bay li, paske se Jezi ki vin avèk tout bagay pou legliz la anfòm. A. Yo, kote moun sove yo, kote lèzeli yo, ouvri zye nou, wè si se bon bagay katolik ban nou, n ap fete. Si gen pou fete, m a fete pou Eli. Misye kanpe devan 450 pwofèt Baal, li defann non Bondye. Dife sot nan syèl, defi leve, kon l fini l moute nan syèl tou vivan. A, èske legliz la avè m? Si m ta va fete valè ewo k travay pou non Bondye respekte, m ta fete pou yo. Tout sa Bondye pa ladan, toujou gen plis fanat. Sa m ap di a, kite m, kite m ba w yon bagay de li. Fèt manman, kote l sot? Se fèt Mari. Majorite legliz pwotestan ap fete fèt manman. Paske manman m dwe fete l chak jou, se.